Yes, yes, yes. Bonjou tout moun, bonswa. E sa fè lontan nou pa jwenn nan live Pòdepè yo. E la nou an dirèk nan santral elektrik Pòdepè a. E ki ta dwe inogire depi kèk jou. Men ki pa rive fèt, ou kap gade fil yo ki fè rezo a la. Se patikilyèman enteresan. E anpil avanse gentan fèt e nan santral elektrik la. Nou konnen tou ki ta dwe inogire e la e ki ta dwe inogire deja. Se on vas espas, veritableman se on vas espas, e santral elektrik Pòdepè a. On gwo, gwo bout tonton espas e ki genyen e ki ta dwe inogire depi nan mwad me a, si n kwè pawòl e direktè Exumé, ki li menm se direktè santral elektrik Pòdepè e EDH. Donk, ou kap gade, e tout kote ki klotire a nèt, se espas santral la. E se espas santral la ki la. Donk, n ap pral gade pou n wè avansman travay yo nan Pòdepè, anpil, anpil, anpil poto nan lari a. Donk, santral elektrik la, tout moun kwè Pòdepè gentan gen kouran 24 sou 24. N ap pral gade kòman sa ye e nan santral elektrik la ki poko inogire. Nou sot apèn pale avèk direktè depatmantal la, e direktè Macly Edouard, e ki pa avè nou la, men nou te byen swete ke l la. Li di ta dwe gon esè ki fèt dans les jours qui viennent, sa vle di nan kèk jou la ta dwe gon esè ki fèt nan santral elektrik la pou gade si tout bagay ok pou yo avanse. Men, kite m di w, dènye fwa nou vini la, gen anpil, anpil avanse ki fèt konparativman avèk dènye fwa ke nou vini nan santral elektrik Pòdepè a. Donk, se on sijè de predileksyon, nou konnen prezidan Jovenel Moïse li pran l a kè, e anpil moun te toujou enterese ke nou vin fè ti pale, ti gade sa nan santral elektrik la, kòman travay yo ap avanse. Donk, nou pa t ka tann direktè Macly pou mennen nou, men nou pale avèk li, nou live la nan santral elektrik Pòdepè a, ki ta dwe inogire depi nan mwad me, ki ta dwe inogire depi nan mwad me, sa ki pa t rive fèt. Tout espas sa w ap gade, tout mi an la, se espas ki rezève avèk santral elektrik Pòdepè a. Donk, n ap pral gade, n ap pral gade avanse yo. Nou konnen ta dwe genyen 4 jeneratris anndan an la. Ta dwe gen 4 jeneratris pou alimante. Donk, w ap gade la, genyen 4 gwo tank ki enstale deja, selon plizyè enfòmasyon ke n genyen. E gen de sous ke n ka fè konfyans ki konfime nou ke tank sa yo menm yo deja genyen gaz nan yo, yo deja gen kabiran, donk mesye yo ap avanse seryezman. Donk, se sa, moun ki t ap mande imaj pou santral elektrik Pòdepè a, donk se sa, travay yo de l'autre côté, w ap wè bòs yo la, y ap travay seryezman, w ap wè gen de gwo avanse ki fèt nan, alò, an tèm enfrastrikti. Men pa kont, kouran nan santral la, li poko efektif nan Pòdepè. Dayè, menm yon esè poko fèt ladan l. Donk, nou menm, nou deplase, nou wè de patè nèg yo ap fè la pou anbeli espas la, jisteman. Mèsi paske n ap kite kòmantè, di kote nou branche, epi pataje live la pou plis moun kapab rive wè li, epi touche plis moun. Mèsi tout moun ki rejwenn nou deja, se paske nou rejwenn nou nan seri live la. Mèsi paske nou pataje, n ap pataje imaj la. Donk, se santral elektrik Pòdepè a. E nou ladan l la maten an, kote n ap, m kwè sa gen plis ke 4 mwa depi nou te la, e nou retounen la, mesye yo k ap fè ti bèlte, bèl patè, pou met flè gentan plante. Sa se rantre prensipal la. Rantre prensipal la se la, machin nan ap soti devan, y ap antre la. Epi, se sa antre prensipal la. Donk, ap gen yon lòt antre ankò lòt bò, e nan santral la. Donk, se sa imaj yo ye. Donk, mesye yo, yo di m, direktè Macly apèn konfime pou mwen ta dwe genyen yon lòt, yon ekip ki vini, vin ranfòse ekip ki la a pou gade travay k ap fèt yo. Donk, ou kòmanse kab wè la pilòn elektrik yo. Ou kòmanse kab wè pilòn. Mèsi paske n ap pataje pou mwen, tanpri ede nou pataje live la pou ke nou kapab fè e touche plis moun, plis moun davans. Donk, wè, sa se machin asirèman ki pote gaz, ki pote lòt bagay, ki yo menm vin an flè. Donk, men pilòn yo, se yo menm, ou wè kat ekstansyon sa, kat bay, bon, m ka di respiratè yo ye, e donk, ki la, men ki poko eseye veritableman. W ap wè bagay pou abiyaj poto yo, yo la, yo atè a toujou, yo ap travay nan yo. Men, kite m di w, nou, bòs ki la yo, se sitou bòs mason, moun k ap travay nan mason. Nou pa gen mesye elektrisite yo. Yo menm yo pa sou teren an veritableman pou ki ta ban nou de eksplikasyon teknik sou santral la. Men sa w dwe konnen se ke nan jou k ap vini yo la, direktè Maclé di m ta dwe genyen yon ekip ki vini sou plas, yon ekip ki vini sou plas, vin gade kijan sa ap ye. Sa se kamyon ki sot bay dlo, ki sot bay nèg yo dlo la, k ap pase. Ya. Donk, se sa. Sa se yon premye jeneratris. Yon premye jeneratris, yon dezyèm, epi yon twazyèm, yon katriyèm. Kat jeneratris. Kat jeneratris. Donk, malerezman, direktè jeneral EDH la te gentan anonse ke sa yo, travay yo ta dwe inogire depi nan mwad me ki pase la. Donk, sa ki pa t fèt. Donk, nou pa gen eksplikasyon, byenke direktè a te, li menm li te trè septik sou yon posib. Gen anpil poto tou ki nan lari a. E dlo a, nou t ap gade imaj dlo a ki ta pral ak kèk. E se nan mason yo ye. Nèg sa yo se nan mason yo ye, nèg yo pa konn, pa genyen. Donk, sa se yon lòt fasad du bâtiment. Pèp, desizyon pran pou konstwi santral pou Pòdepè a avèk pou rekonstwi rezo elektrik k ap soti Ansafolè pou rive Basen Ble a. Travay sa yo kòmanse fèt le 16 oktòb. Moun Pòdepè k ap gade m la, yo te, k ap tande m, yo te konn tè kote santral elektrik la fèt la. Se te yon raje ki te la. Sa vle di se kabrit ki te gen la. Enben, jodi a, pandan m ap pale avèk nou la a, santral sa a 80 a 90 pousan fini. Sa vle di an 3 mwa. Se pa lagè pou nou fè yonn ak lòt. Se pou nou tout met ansanm pou n limen peyi a. Ke w te nan lopozisyon, ke w te nan sektè prive, ke w te nan piblik, nou tout ansanm pou n elektrifye peyi a. Se pou nou tout fyète a ap ye. Se pa pou mwen Jovenel Moïse sèlman. Se pa pou ekip politik pa m. Se pou sa m mande nou tout kolaborasyon nou. Tout Ayisyen, paske lè yon vil limen, li limen pou ni moun ki nan opozisyon, li limen pou ni moun ki nan pouvwa.